Coucou tout le monde, si ou gade dènye videyo ke mwen genyen sou YouTube yo, fa ke mwen ap sèvi a se yon fa mat, ultra mat, ki pa transfèrab, sètadi ou mèt li pap soti nan men ou, li pap soti nan rad ou, e ou mèt benyen, ou mèt manje ansanm avèk li, li pap soti. De ce fait, pou retire li, w ap bezwen yon demakiyan oubyen lwil idratan, tout sa yo ki kapab retire yo, paske li vrèman tache, vrèman kole, li pa fè wonn pòt, ou ka fè jounen avè l, ou ka anbrase ansanm avèk li, ou ka fè tout bagay avèk li, li pap soti. Si ou enterese a gen fa sa yo, mwen gen tout koulè ladan yo, se fa yo voye ban mwen pou m teste e ke m fè nenpòt 2 mwa ap itilize yo, se avèk yo m al travay, m fè tout jounen ansanm avèk yo. Donk, si ou bezwen ladan yo, nenpòt koulè, m gen woz, jòn abriko, purple, mov, mwen genyen wouj, tout koulè ladan yo. Donk, si ou bezwen yo, fè m konnen paske yo vann 15 dola sèlman e si w ap achte 3, m ap ba ou yo pou 40 dola. Fè sa vit avan semèn nan fini pou ou kapab jwenn yo Ayiti disi semèn pwochèn, ok? À bientôt, je vous embrasse et je vous dis bye!